Mesye dam, gwo salitasyon pou nou tout alawonnbadè. Se chanèl Sondy Tool 509 ki antre lakay ou. Nou remèsye w, nou di w mèsi pou tout apui ke w ban nou. Mèsi paske w abòne, mèsi paske w toujou pataje, e w toujou bay nou yon like, e w toujou kòmante. Jodi a nou gen le plezi pou nou kapab prezante w yon lòt ribrik. E jodi a mwen swete w rale ti chèz ou, ou pral tande jodi a, sispann fè levanjil pa emosyon avèk frè Vilner. Bòn odisyon! Frè m ak sè m yo, E la parole de Dieu deklare, Depi sur le temps de Jean-Baptiste, padon, depi sou tan Jean Baptiste, wayòm Bondye a se anba gwo goumen. Se moun ki konn goumen k ap rantre ladan l. E m pa ta swete premyeman pou pèsòn santi yo vèkse, pou pèsòn santi yo mal. Men m ap di yon bagay, malgre tout sa ke n ap tande, malgre tout sa ke n ap fè, men gen yon travay ki ta dwe fèt ki pa fèt. Travay ki ta dwe fèt ki pa fèt, anpil rimè ap kouri. Kretyen yo ta dwe plis anbwase chandesperans yo, yo ta dwe plis anbrase Bib yo, yo ta dwe plis rete sou jenou yo pou y ap chache oryantasyon de Dye, pou y ap chache e tande kisa Bondye di nan tan an. Yo ta dwe plis chache mete yo nan kondisyon, amèn wi, si Jezi vini aswè a, maten an, a midi a, pou yo ta ale, men kounye a la yo plis sou emosyon. Amèn. M ap di nou yon bagay mes frères et sœurs, ou pa gen moun k ap pale. Se emosyon wi ki fè moun y ap pale. W ap tande koze. Ban m di w kèk bagay. Bon, w a sezi wè sa. Ou wè gon pakèt moun k ap pale la, k ap ponpe, k ap danse nan tan la, kite yo ta gen yon pwoblèm, yon pwoblèm fizik, w ap wè koze. Menm moun k ap tande. Bon, m ap pale w yon bagay. Yon pakèt jounalis dans le Seigneur. Alò, e pa jounalis dans le Seigneur non. Yon pakèt jounalis legliz la. Jounalis sa yo papa, se koze an mòd moun yo m tande w pale konnya. Se koze bon tan wi. Koze pou bon tan, anyen k serye. Jounalis. E, ban m di w yon bagay. Etanke jounalis, mwen menm si m te gen yon konsèy ke m t ap ba ou maten an, m t ap di w se pou w bat pou w ap sèvi Bondye. Ou tande? Paske, tan sa la, mwen menm, m se yon moun ki trè diferan, m pa pale nan nenpòt bagay, m pa pale pou nenpòt bagay. Wè, paske lapawòl de Dye ban m yon asirans. Ok? Paske, m konnen kote m kanpe a la m soude. Gen bagay ki pa ka ebranle m mwen menm. Gen bagay ki pa ka ban m pwoblèm. E m ap poze yon kesyon. Alò, maten an, se kiyès ou ye menm? E m ta renmen kesyon sa, ou wè kesyon sa a? Si w ta gen konsyans, se pou w ta rele pastè a. Se pou w ta rele oryantatè, sa vle di m pa konnen a. Se pou w ta rele oryantatè, sa vle di m pa konnen ak kiyès ou pi alèz nan legliz la. Aprè w fin poze tèt ou kesyon, ou di, se kiyès mwen ye? Gen moun k ap di m se kretyen. Gen moun k ap di tou, m s on magouyè. Ou ta sipoze pran konsyans. Si w konnen se lave w ki pa pwòp. Franchman, si se te mwen ki te yon pakèt nan nou maten an la, m ta bezwen restore lavi m. Paske la parole de Dieu ap preche nan tan an, men se kòmsi pa gen anyen ki serye. Paske se konsa l toujou ye, yo toujou di Jezi ap vini, Jezi pa janm vini. Men bagay moun yo manke konprann. Bagay moun yo manke konprann. Pandan w ap tann Jezi a, ou pa panse tou w ka gentan mouri? Lè l di, anpil nan nou p ap gentan mouri a, se yon pwofesi li ye. Sa vle di, nan retou Senyè a, ap gen moun ki p ap gentan mouri. Men pa gen anyen ki di se mwen, pa gen anyen ki di se pitit mwen, pa gen anyen ki di se pitit a pitit mwen. Oke? Nan tan la a, gen yon pakèt pwofesi. Wi, gen pwofesi. Men nou manke moun ki pou analize pwofesi yo. W ap wè levanjil Kris la prèske tounen yon gagòt. Alò se nan levanjil Kris la, non. E m pale konsa. Ann nan levanjil la, paske levanjil menm se la bòn nouvèl de Jezikri. Wè la bòn nouvèl de Jezikri pa ka tounen yon gagòt. Amèn wi. W ap wè, li di sa wi nan Women chapitre premye vèsè m se 17 si m pa twonpe wi a si li di levanjil la menm c'est une puissance. Pwisans lan la pou delivre tout moun ki kwè. Bon ok, di yon moun ki kwè ki konnen vi w pwòp etanke kretyen. Bon men bagay n ap fè. Se la nou pral wè yon pakèt nan nou se sou presyon nou yo. Nou ye yon moun ki kwè tout bon ki te prepare lavi l, di m ki rapò l genyen pou l twouble pou yon bagay. Di m ki relasyon l genyen avèk twoublay. Bon pou yon bon mesye, men kòman ou bay moun ye non mezanmi? Alò pou yo ta di m konsa ke m rete la m ap tann Jezi, Jezi ap vini, lapawòl li di m konsa, depi twonpèt la sone, ou konprann sa m di w, mò an Kris yo, y ap resisite, e vivan ki rete yo, y ap transfòme. Men frè e sè, toutafwa Jezi ta vini, m poko mouri, enben kisa m ap tann? M ap tann transfòmasyon m. Jezi vini aswè a, m poko mouri, m ap tann transfòmasyon m pou m ale, men kisa k enterese m ankò la a? Hey! Gad on koze! Tande byen, pandan m ap viv la, kisa m ap fè? Bib pa m nan di m konsa, m bezwen anplwaye talan m yo byen, nèspa? Sa vle di m bezwen mache kote ki pla, afenke pou moun ki bwate yo pa bwate pi plis, sa vle di pou m kapab bay yon bon egzanp etanke kretyen. Enben, mes frères et sœurs, kounye a la, m ap mennen yon vi apa pou Dye. Kantik la di m fè m gaspiye tan m, viv jodi a tankou yon dènye jou, sa vle di si m mouri aswè a la m pa gen kras pwoblèm, m mouri demen si Dye ve la, m pa gen kras pwoblèm. Oh oh. Ebyen, ou pa wè kounye a la tout moun se pwofèt. Tout moun se pwofèt. Paske yo anvi fè tande vwa yo, yo anvi pou yo konnen yo nan tan. M ap tou di nou yon bagay, amèn wi, mèsi Lespri de Dye. Se pa sa w ap fè a non, k ap fè moun pale de ou antanke sèvitè Bondye, grimas, makak w ap fè yo non. Gon moman menm se ou k pral wont non. Men se sèlman, se sa w ye nan Bondye a k ap fè moun pale de ou. Oh oh. Si w son magouyè ki te gen bib nan men, paske nou nan moman la, son moman devwale, son moman demaske li ye. M konnen aprè yon ti tan yo pral demaske w. E se bib la w te pote, w pa t kretyen vre. Gen yon pakèt pwofèt nan tan la a. Kote, gen, banm di w yon bagay. Tande byen mes frères et sœurs, men sa la parole de Dieu di m. Li di m konsa, wi, men avètisman Seyè ki gen tout pouvwa. Avètisman se. Gen yon bagay ki gen pou rive. Epi Dye li menm li gentan bay avètisman davans. Bon bagay. Bon, bon, bon pakèt pwofèt. Mwen pa janm konprann sa sa vle di yon pwofèt. Tèt chaje. Seyè, men avètisman Seyè ki gen tout pouvwa a bay. Tande wi. Bondye pi e pa nenpòt senyè non. Senyè ki genyen tout pouvwa. Wè, mwen menm gon bagay m ap reflechi. Wè Bondye, si Bondye te vle gon pakèt nan nou, alò lè m ap di nan nou an, m ap pale de moun legliz yo, epi tou, e m ap tou repwoche tou yon pakèt sèvitè lach. M ap repwoche yon pakèt sèvant lach tou wi menm kote a. Ok? Gon pakèt nan nou. Eey, gad yon koze mezanmi. Li di, pa kite pwofèt ki nan mitan nou yo ak divinò yo ban nou manti. Tande sa l di la, yo nan mitan nou. Yo nan mitan nou. Men premyeman, èske ou ka idantifye yo? Yo nan mitan nou. Mwen m toujou di nou sa, mes frères et sœurs. Mwen m toujou di sa, kèlkeswa kote m pase. Se pa tout moun ki pote Bib ki kretyen. Esperyans ki kretyen. Ok? Il y a la vie chrétienne menm. Ok? Se pou, se pou, se e lavi moun nan, e lavi moun nan. E sa m te di, m te di nou sa tou dènyèman, e lòske moun nan fin resevwa Kris kounye a la, nou pral gade apati de vi moun sa ap mennen. Paske chanjman menm se yon bagay ki fè alenteryè. Ok, repantans se yon bagay ki fè alenteryè. Yo di gon pakèt moun, fò m di w sa, se, men yo pa kretyen. Sa, lè w ap gade, sa ke l ap di la a, sa pa ka fè yon kretyen twouble, paske lapawòl de Dye ki ta avèti w gon pakèt bagay k ap vini, y ap vini pou yo twouble w. Bon, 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 ou pa twouble, epi ou emosyonèl, sa sa ye? Sa e bon twoublaj li ye? Ou sou emosyon, ou pa ka chita, ou pa ka lapriyè, ou plis ap pale anpil. Amèn, amèn. Tande, tande, ban m di nou yon bagay, ban m di nou yon bagay. Ey, moun k ap tande m yo, men sa m ap di nou. Ou wè lè gen yon sitiyasyon, kretyen an pa pale nenpòt kòman. Espesyalman avèk lidè m yo, silvouplè. Sèvitè de Dye a pa pale nenpòt kòman tanpri, apre sa ou pral wont. Ou pral wont. Paske gen bagay ki prezante, se silans ou fè. Epi pandan ou fè silans lan, w ap chache oryantasyon de Dye. W ap wè gon pakèt sèvitè kounye a la, depi yon ka prezante, yo poko menm konprann li non. Yo ki t ap divilge l. Yo ki t ap, monchè, yo ki t ap lwen nan simaye enfòmasyon. Epi annapre, lè yo pral jwenn sous la, kounye a yo pa gen mo. Sèvitè, sèvant Bondye pa konsa, tande. E ou menm pwofèt k ap tande m, m ap tou di nou sa. Lapawòl de Dye fè konnen, pa koute moun k ap rakonte rèv yo fè. Sou pwen sa a, wi, gon pakèt rèv, se avètisman yo ye. Men gon pakèt rèv tou mezanmi. Se paske moun nan li menm li te byen manje. Moun yo konn di sa wi, byen manje, byen dòmi, ou wè sa m di w la. Ay vant moun nan byen plen, l ap fè rèv, l ap reve. Men, fò m di w sa, rèv la li menm, pou w fè yon rèv pou ou. Alò, Dye ka pale avè w nan rèv. Se pa paske Dye pa ka pale avè w nan rèv, non. E pa bliye non gen diferans antre moun yo konfonn rèv, revelasyon, e asimilasyon, sa yo, m pap pale sou sa yo non, m pap pale sou sa yo. Men, Dye ka toujou pale avè m nan rèv. Men premyeman, fòk mwen an bòn sante. Tande moun mwen yo, lè m pale de an bòn sante espirityèl evanjelik, sa vle di, mwen di fò ke mwen menm m nan eta, m nan eta ki fè Bondye plèzi. Tande, m nan kondisyon ki fè Bondye plèzi. Tande moun mwen yo. Sa di, gon pakèt nan nou n al dòmi, nou wè yon bagay. E m ap tou di nou sa. M ap tou di nou sa. Gen fason w al dòmi, gen de rèv ou fè ou pa menm bezwen di moun sa. Paske lespri a menm gen bagay li ka fè renouvle. La parole de Dieu di sa wi mes frères et sœurs. Li di konsa ke e loske gen bagay fò ke nou kapab panse se bagay ke nou tap imajine yo ye moun mwen yo pou nou pa vin twouble moun ansanm avèk yo nou menm kap tranble. Poze tèt nou kesyon èske se paske moun yo avèg èske se paske moun yo pa tande èske se paske moun yo pa konprann? Hein? Tande byen mes frères et sœurs. Gen bagay, gen bagay ou kapab dòmi ou wè. Se pa avan w t al dòmi an epi lespri w te gitan, eksize nou lespri de Dieu, lespri w te gitan ap imajine bagay la, ou konprann, li gitan nan lespri w. Bon, gon pakèt moun, m ap pran egzanp pou nou konprann sa m di a byen. M pa konn konbyen nan nou la ki konn gen pwoblèm avèk yon moun. Piske w gen pwoblèm ansanm avèk moun nan, epi w ap imajine moun nan ka fè yon bagay, moun nan ka fè yon kèlkonk, moun nan ka, bon, petèt moun nan ka fè m mal, ok? Moun nan ka fè m mal, ebyen ban m di w yon bagay, depi w al dòmi, ou wè moun nan vre l ap fè w mal wi. Kounye a pandan w wè moun nan ap fè w mal, kounye a ou menm menm ki pa menm gen kapasite, ou gitan, oh, entèl yè, men yon rèv mwen fè yè swa. Eeh! Mezanmi silvouplè, poze sann nou non nan tan an. Kote trankilite de lespri a? Se kwè nou pa kwè kote nou kanpe a ki fè tèt nou ap chaje konsa wi. Hein? Se kwè nou pa kwè kote nou kanpe a ki fè tèt nou ap chaje konsa. Oh oh! Enben maten an mes frères et sœurs, mwen e konseye nou, tande, mwen konseye nou, fò n fè trè atansyon. E sou sa ke m di a, si w ta gen Bib lan, ou ta verifye pou mwen nan Eklezyas chapitre 5 e vèsè 2.